Kòman nou ye? Kòman nou ye? M bezwen rasire m ke son an soti byen. Paske anpil fwa m ap fè live, se lè m rive nan mitan live la moun yo ap di m yo pa tande m byen. E m bezwen rasire m ke n ap tande m. Mwen live la, mwen nan Chardonnet. Nou pral fè yon ti pale pandan 10 minit, guys. E mwen m se Cadafy Noël, nou konn sa, nou konn sa deja, pou dekouvrir la Grandans. E pale nou pral pale la, mwen ta renmen nou ede mwen pale, nou fè kòmantè. Paske sa m pral di an. Nou konn sa deja. Ok. Pou dekouvrir la Grandans. Ok, sa va. E pale nou pral pale. Ok. Bonswa tout moun, mwen se Cadafy Noël, se yon plezi pou m ansanm avèk nou. E mwen rasire m ke son an bon. Beben, mèsi anpil. E poukisa mwen vin fè live sa? Se yon live ke mwen vin fè pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Aktyèlman la mwen nan dezyèm seksyon kominal komin Bomon. E mwen te la pou pran e fè yon repòtaj e videyo sou kanpis e aktivite legliz katolik yo. Ke nou konnen gen kire, gen pawas Sen Jera nan zòn nan la. Gen kire pawas la li menm ki ap kowòdone non sèlman lèzaktivite presbiteral, lèzaktivite de legliz, men osi lèzaktivite de lekòl, kòmsi gen lekòl Sen Jera, genyen lèzaktivite medikal osi. Kidonk, paske gen yon sant de sante ke pè a li menm li ap kowòdone. Ya, ya n ap live nan antèman demen maten, pa enkyete w. Il suffit ke entènèt la bon, n ap live nan antèman demen, pa gen pwoblèm. Ya, e nou sot fè yon videyo la ke n ap pral pibliye sou YouTube, mwen kwè ke se demen maten. Alò, poukisa m vin fè videyo sa? Se yon fason pou m di ke, premye bagay ke m ap di nou, se ke lè y ap pale de Gran Sid, m panse jèn yo nou menm ki nan entènèt fòk nou kòmanse fè sa. Lè yo ap pale de Gran Sid, mwen menm mwen wè yo pa mete Grandans ladan l. Li klè. E m pa ta swete moun yo kite m rive nan yon dinamik pou m enève jisteman. E m kòmanse. Mwen menm m pa ka konprann pou yon tranbleman de tè fin pase depi 14 out, epi pou depatman Grandans lan, jiskaprezan mwen poko wè kisa ki antre ladan l kòm èd vrèman. Mwen poko wè l. Mwen pa di èd pa antre non. Men mwen di ke mwen poko wè kisa ki antre kòm èd. Depi mwen di ke depi 14 out, chak jou m deyò. M ap soti lakay mwen maten bonè, mwen rantre nan nwit. Chak kote m rive, mwen jwenn zòn yo menm jan. E m ap pran yon egzanp tankou nan zòn ke m ye la, tankou nan Chardonnet. Mwen wè zòn nan, li menm jan. Pa gen anyen ki antre kòm soutyen. Mwen pa remake menm yon tant, mwen pa remake menm yon prela nèf nan zòn nan la. Nou anviwon 17 oubyen 18 jou aprè tranbleman de tè a. Pandan ke Chardonnet li tou pre wout nasyonal la la. Ou konprann? Se 1.6 kilomèt de wout nasyonal la anba. Nan Bomon, mwen gen 3 seksyon kominal. Kasanèt, gen Moulin. Jiska prezan mwen menm mwen pa wè kisa ki fèt. M p ap pale sèlman pou Bomon non. Men mwen kwè, mwen sèten ke tout sa ki vini nan non tranbleman de tè yo, yo rete nan sid, yo rete nan Nip. Li klè. Jiska prezan, jiska prezan, Prévile poko gen ankenn entèvansyon ki fèt ladan l. Jiska prezan, Latibolyè nan bezwen. Ginode. Jiska prezan nan Voldwòg, wout Voldwòg, kòmsi poko gen anyen ki fèt. E sa k fè avanyè mwen te fè yon videyo pou m eksplike nou, pou m di ke peyizanri Grandans-Lès la, moun yo ki ap viv andeyò yo, yo pran yon gwo kou. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, m ap mande èske reyèlman sa m te konprann lan e sa? Èske se yon pwoblèm otorite nou genyen? Gen de bagay ke m p ap vin di sou Dekouvri la Grandans ke m di sou paj pèsonèl mwen. Mwen kwè ke nou gen yon pwoblèm otorite pa bò isit. E mwen presize pou nou byen, lè m ap pale de pwoblèm otorite, se pa paske m vle vin otorite. Non. M pa gen sa nan tèt mwen. Ou konprann? E dayè m santi m alèz jan m ap viv lan la. Pwoblèm pèsonèl mwen yo twòp pou mwen, m pa bezwen pale nou pou m al pran pwoblèm moun pou m mete. Kòmsi m pa lan bagay sa. Men, mwen vle pale nou, mwen vle atire atansyon nou sou sitiyasyon an nan depatman an. Sou sitiyasyon moun k ap soufri yo jiskaprezan. Gen yon pakèt bann moun Tranbleman de tè e 14 out lan, se li vin mete yo nan yon sitiyasyon yo pa wè anwo, yo pa wè anba. E mwen menm, mwen t ap pi kontan si tranbleman de tè sa te kraze Jeremi, vil Jeremi, e li te epanye zòn andeyò yo. Poukisa? Paske nan vil Jeremi, kèlkeswa sa k kraze an, ke lon vèl ou non, l ap rekonstwi. Mwen menm, mwen pou, pito tout kay Jeremi nan vil Jeremi nèt te kraze nèt, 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 nèt. Epi kay malere, malerèz sa yo ki nan seksyon kominal la yo te rete. E sa se pozisyon m. Gen de moun ki gen dwa pa dakò avèk li. Paske nan centre ville lan, ann di mwen menm si lakay mwen te kraze, mwen t ap kole de twa sak siman, de twa blòk, lè isit w ap jwenn tout moun. Men moun sa yo ki la, ki ap viv nan seksyon kominal, ki ap viv andeyò, ki avan tranbleman de tè yo pa t gen mwayen pou yo te achte yon sak siman. On bwa de pa 4 vann 500 konbyen dola. Ou konprann? On, kòman te kapab di, on fèy tòl, 350 dola. Sa vle di moun sa yo gen lajan pou yo achte sak siman 200 dola. Moun sa yo pa gen kapasite sa. Pa gen okenn entèvansyon ki fèt. E aktyèlman la mwen pale, mwen di nou konsa ke moun yo bezwen sante. E sa nou wè ki fèt deja yo, se kontribisyon sosyete sivil la wi. E sa k fè mwen toujou di piga n pran chay leta a pou n mete sou do nou, paske nou p ap janm ka fè l a 100 pou 100. Mwen menm anpil kote m ale, bon sitou nan Pestel yon zòn ki kraze nèt, ti sa k fèt la, e mwen ap asiste avèk ekip ki ap kowòdone aktivite pou Pestel yo. Ti sa ke yo jwenn kòm don an, se de moun nan sektè prive oubyen de moun nan popilasyon an ki bay li. Ou konprann? Òganizasyon entènasyonal yo, y ap miltipliye kòmsi yo gen yon pakèt bann bagay ki ap vini. Mwen konprann ke gen de demach ki gen dwa ap fèt. Men kisa yo fè? E kisa yo pral fè? E apre Matthew, nou sonje kisa yo te fè. Jodi a la m nan Chadonèt. Chadonèt mwen menm, Chadonèt son yon kote ki gen ki tou pre. Mwen di nou tou pre. Mwen di nou Chadonèt se yon kote ki tou pre e wout nasyonal la la. Tou pre Bomon. Dezyèm seksyon nan Bomon. Kidonk, eben, si m ap pale de Chadonèt ki tou pre wout nasyonal la, eben, e lè w pran yon seri de zòn, tankou moun ki nan Despay, moun ki nan Fon Kochon, moun ki nan Wot Voldwòg yo, kisa moun sa yo pral fè? Moun ki nan katriyèm seksyon Pestel. Hein? E m konnen gon seri de kote nan Dichiti moun yo ap soufri anpil, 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 anpil. Ou konprann? E si n ap gade dèyè do m lan la, sa a se pa, si n ap gade sa a la, sa a se yon kote moun yo, yon abri wi. Moun yo fè pou yo dòmi. Sa n ap gade dèyè nou an la. Sa se kèk moso prela jisteman moun yo gen dwa te genyen. Kèk prela moun yo te gen deja. E pa se yon bagay nèf li ye non. Lè ap gade nan kay la, kay la, kay la ki la. Kidonk nou wè kòman l ye wi. Popilasyon ap soufri wi. E sa m vle nou konprann. Pèp la ap soufri nan moman sa a nan Grandans. Moun yo pran tout bagay yo. Yo pa, anpil bagay pa rive nan Grandans. Anpil bagay. Anpil, anpil bagay pa rive nan Grandans. Kisa n ap fè? Moun Grandans, kisa n ap fè? Fòk nou leve vwa nou. Men menm, mwen menm sèlman, mwen pa ka fè tout bagay. E dayè, mwen, m rive kèk kote, mwen jwenn de moun kòmsi mwen bay ti kout men, gen de moun kòmsi sa m ka fè, m fè. Paske sou tout wout mwen, mwen jwenn moun k ap soufri. E dayè, nou wè, mwen gen, m pral montre nou. Mwen gen motosiklèt sa nan men mwen. Nou wè motosiklèt sa? Chak kote m rive, moun yo panse ke se ONG mwen ye. Moun yo prèske fè m fou, wi. Bon, m genlè pa pral soti avè l lòt semèn nan la menm menm, paske lè m rive yon kote, tout moun ap rele m agwonòm, tout moun ap, tout moun yo panse se ONG ki voye m. Menm lòt semèn nan m genlè pral depoze moto sa yon kote, m pran taksi, franchman, paske m pa kapab. Moun yo ap soufri, moun yo ap mande moun, moun yo ap, bon, moun yo oblije mande paske yo nan nesesite. Mwen m gen de zòn m ale, imajine w byen, m leve maten, mwen pran, mwen ap soti, mwen pran 15 mil goud. Mwen mete nan valiz mwen. M pa tounen avèk yon santim, menm manje m pa manje ladan l non. Kòmsi chak kote ou rive, ou jwenn moun. E mwen menm m pa imajine lè m rive yon kote, kòman m pral wè moun nan. E lè w ap gade moun yo, wè moun yo se, menm dlo moun yo pa genyen. Ou konprann? E m ap presize lè m ap di moun yo, mwen pa nan ONG. Se jisteman yon travay miltimedya ke mwen ap fè, se imaj m ap pran pou nou. Ou konprann? Moun yo gade tenis ou, yo gade mayo, yo gade pantalon, epi yo panse se moun afè. Non! Kòmsi se yon fason pou m di nou ke moun yo ap soufri anpil, anpil, anpil nan depatman an. Anpil wi. Moun yo ap soufri wi. Gen de kote, si nou, menm gen de kote m rive, mwen wè timoun k ap kriye paske l swaf dlo wi. M pa konn si n konprann. Bagay yo konplike anpil, anpil, anpil. Gon moun k ap ensiste rele m la, ban m. Wi, bagay yo konplike anpil, anpil, anpil nan depatman an wi, timoun. Anpil wi. Anpil, anpil wi moun, bagay yo konplike. E moun yo pa voye anyen non, pa gen anyen, pa gen gran choz ki rive nan Grandans non. M poko pase nan yon zòn pou m wè ke, pou m wè tant distribiye an kantite non. Pa gon kote non. Wi. E ti sa k vini pou popilasyon, m ban nou garanti gen moun ki ap vòlè yo wi. Nan leta, nan ONG wi, gen moun ki ap vòlè. Kòmsi men di nou pa gen anyen k vini. Men nan ti minimòm petèt ki vini an, mwen konprann lè yon dezas fin pase, omwen fòk gen yon tan de planifikasyon. Men, e poutèt sa yo te alète, yo te di konsa ke nou nan peryòd dijans lan, wi. Enben, nan peryòd dijans lan, kisa k fèt? Nan peryòd dijans lan, kisa k fèt? Nou distribiye dlo. Ou konprann? Moun Mafran, m poko janm al Mafran non, Doun. Mwen prale trè byento wi. Okontrè mwen gen yon zanmi ki mande mwen pou m al fè yon repòtaj e Mafran. M poko janm ale non. E m vle moun yo konprann sa tou, gen de kote si nou wè m poko rive, se pa paske m pa gen yon volonte. Se yon pwoblèm tan wi. Se yon pwoblèm tan. Depi 14 out mwen menm m poko fè 5 è de tan ap dòmi non. Nou pa t kwè m wi, depi 14 out m poko fè 5 è de tan ap dòmi non. Depi 14 out mwen dòmi 3 zè di maten chak jou e m leve a 6 zè nan maten wi. M pa konn si n konprann. M leve a 6 zè nan maten wi. Imajine w m antre lakay mwen 7, 8 è nan aswè chak jou. E sètèn fwa nou, yèswa li minwi, nou gen zanmi nou ki bloke, yon seri de zanmi nou ki bloke sou wout nasyonal la. Li minwi nou soti Jeremi nou al dèyè yo. Nou al chèche yo Kafou Chal, yo te bloke. Lè nou rive, pou nou soti, nou soti nan Kafou Chal a minwi. Nou sot Jeremi a 11 è konbyen, nou rive minwi. Nou retounen Jeremi ankò pou nou mennen yo lakay yo. E lè m antre lakay mwen, gen bagay pou n prepare, fò n prepare jounen travay. E lè sa pou yon nèg pou ap chèche yon vye bagay pou met nan vant ou. M pa vle nou konprann bagay la fasil. E m di nou se pou nou mobilize. Paske sa m wè k gen la kòm pwoblèm, si pa gen anyen ki fèt, si sitiyasyon an pa aranje, se m ban nou garanti, Grandans lan li pral konplike wi. Li pral konplike, pral gen vòlè, pral gen yon seri de bagay yo pral konplike wi timoun. Ou konprann? Bagay yo pral konplike anpil anpil paske pèp la pap ka viv non. Bergina, comment vas-tu? Pèp la pap ka viv. Mwen menm, m pa ka konprann. E le pire, nou gen pon an ki fucked up la, ki kraze la. Waf nou kraze. Pon nou kraze. E nou gen yon ti ayewodwòm, se ti avyon piti ki ka poze ladan l sèlman. Bagay yo konplike nan Grandans wi mezanmi. Men m di nou, mobilizasyon sosyete sivil lan pap ka rezoud pwoblèm ki gen la. Nou mèt kwè m. Se pa dekouraje m ap dekouraje pèsonn moun. Okontrè, mwen vle nou rete mobilize. Mwen vle kòmsi nou rete e soude. Mwen vle nou pote solidarite nou. Men mwen garanti nou, sosyete sivil la pa ka rezoud 15 pousan nan sa k gen kòm pwoblèm, nan sa ke tranbleman de tè la kite kòm pwoblèm. Menm lè w te wè tout moun t ap mobilize lajan, ap mobilize bagay tout kote. Nou mèt kwè m. Nou mèt kwè m. E m sot ap, e m sot ap gade la nan yon bilan ki gen pou zòn bò isi a la, gen plis pase 350 kay ki andomaje. Mwen gade bilan e pandan m te avèk pè an, 350 kay ki andomaje. Yo di andomaje, men m ta pral di pè a sa. Kay yo pa andomaje vre, kay yo kraze. Bon, imajine w byen kòman yon moun te fè yon kay nan zòn nan, nan kominote sa yo. Li fè yon kay, li mete tòl sou li, li fè lakwòch aktif. Se yon kay ki, ann di yon kay ki te ka gen plizyè ane. Kounye a la, pot, mi yo tonbe. Panno yo, sa yo rele panno. Panno a yo tonbe, paske tranbleman de tè lan pase, li kraze. Yo pa t gen siman, se aktif yo te fèt. Yo tonbe. Epi, nou vle di m si yo pral rekonstwi yo, se panno a yo pral remonte, e mi yo yo pral refè. Non! Bon, bwa yo pa menm bon tou. E sa k fè m pa vle moun yo nan zòn andeyò yo pa ka gen andomaje. Kay yo kraze. Kòm m pa fè live lan la sou yon pwogram ki pwofesyonèl, e sa k fè m pa ka pase kèk foto pou nou. Nan andeyò pa gen bagay ka andomaje non. Kay yo kraze. Yo kraze e kraze nèt. Sèlman sa moun yo ka fè, se mare prela, fè mi an yo a prela. Men poto yo pa bon. Sòl yo pa bon. E anpil kote kote moun yo te konstwi a yo pa bon. M pa konn si n dakò, m pa konn si n konprann. Kidonk bagay yo konplike bò isi an la, e sa m di nou. Bagay yo konplike anpil. Bagay yo konplike. Manman cheri ou t ap fè yon ti lave? Wi. On videyo m ap fè nan lakou lakay ou a la. Ou konprann? Bon, mwen an madam la, si, bon, m pral, m pral, manmi, lè w fini, vini, vini eksplike moun yo yon reyalite. Yo ka panse se manti m ap bay. Ou mèt al mete sa lan men w la ou la. M pral fè yon moun zòn nan eksplike nou reyalite a. E dayè m pa t menm vini la pou m fè videyo live non, se paske m jwenn entènèt la bon la, mwen di ban m fè yon videyo. Nou wè kote, nou wè, nou wè nan videyo a, nou wè dam lan fin ranmase rad yo. Nou wè kote l fè avè yo. Sa vle di la, li ale la avè yo. Kòmsi se sa k vin tounen kay moun yo. E anpil kote moun yo pa gen sa n ap gade la dèyè m lan. Anpil kote moun yo toujou a la bèl etwal. Anpil kote moun yo lè lapli tonbe, yo still toujou e ap mouye. Moun yo pa konn kisa pou yo fè. Sa vle di, kòmsi li nòmal. E sa fè, te gen yon aktivite ki ap fèt Jeremi avan yè, yon djaz t ap fè leve de fon. M te oblije fache paske lè m ap gade, yon leve de fon ap fèt, e m te ka di se te prèske krèm vil la ki te mobilize nan Jeremi. M ap gade moun yo ki chita k ap bwè byè, epi yo vin, yo pa vin bay 5 goud nan bagay la. Sa te oblije fè m mal. Sitiyasyon m ap pale nou la a, se moun wi k ap viv ladan l, se pa bèt. Ou konprann? Manman cheri vin non, ou mèt vin la. Pase, pase la, bat pou pa tonbe wi. Ou a fon ti chita bò kote m lan la. Pase se andeyò nou ye, se pa yon bagay chita sou bèl chèz moun ap fè videyo la non. Kòman w ye manman? M pa pi mal e ou menm? M pa konn si moun yo a tande w byen. Wi. Fè yon ti avanse la. Ou konprann? Wi. Manmi an la, m pa t menm vin fè videyo avè l non. Mwen M te mande l pou m fè videyo a nan lakou a paske nan lakou a mwen entènèt la bon. Epi m ap tou, manmi, esplike moun yo reyalite n ap viv bò isi a la non. Wi. Ebyen mezanmi, jan n ap viv la, se kòm mande n ap mande. M pa konnen si nou tande l. Nou tande l? Fè m konnen si nou tande fi a silvouplè. Nou gen anpil moun ki ap gade la. Se kòm mande n ap mande. Men se anba yon tonèl nou ye la. Menm yon grenn pwela nou poko jwenn. Nou pa jwenn anyen, anyen, anyen ditou, tout kay yo kraze. Men nan seren n ap dòmi ak yon ti bebe, ak konbyen ti bebe la anndan kay la. Menm nou pa ka manje, nou pa ka bwè, menm dlo nou pa jwenn. Si m ta pran tan pou m pale w sa n ap pase la, w a di se manti. M oblije m pa ka di nou tout pou sa n ap pase. Nou konprann? Kòmsi se sa. Se pa. Yow! Ban m mande w sa. M vle moun yo konprann ke se pa sèl ou menm ki ap viv nan sitiyasyon sa. Wi. Se tout zòn nan. Tout zòn nan, wi, tout zòn nan. Ou konprann? Tout zòn nan, tout zòn nan. Se tout zòn nan, wi. Tout zòn nan, tout zòn nan. Se tout zòn nan ki ap viv nan sitiyasyon. Men sa fè w wè yon grenn prela la. 9 la, se demwazèl sa ki al fè yon pitit Jeremi, li fè 2 pitit, youn mouri ladan yo, yo fè l kado yon prela. Ki fè l, ki fè nou wè prela. Men lè m te vin la, m pa t wè l te bèl konsa non. Fi a? Non, kay la, kay la, kay, abri nou fè la. Abri a, li pa t konsa. Alò prela a te yon kote, yo te ba li. Kounye a li di manman, m ap pran prela a, m di li pran li pitit mwen, se pou yo te ba ou li, pou si lapli mete l la, kouvri l avè l. Ou konprann? Kidonk, bagay la, men lè nou wè nou nan, nou nan entènèt la, nou panse blag bagay yo ye. Nou nan chadonèt la, nou nan chadonèt. Kòman zòn sa rele? Chadonèt. Wi, chadonèt. Nou nan chadonèt. Nou konprann? Bagay yo konplike. Mezanmi. Ah, nou pa bon ditou. Peyi a kraze. Kraze, kraze. Moun wi. Kòmsi, moun m ap di nou. Chadonèt, moun pa mouri. Men pa gen anyen ditou. Peyi a kraze. Tout kay kraze. Se nan yon mizè nou ye. Enben ok manman cheri, mèsi anpil. Wi. Ou konprann? Se sa m ap di nou an. M ap di nou, moun yo, moun yo. Bon, imajine nou yon van pase la. E nou pral nan yon peryòd la kote nou pral pran anpil lapui, anpil van. Nan peryòd ki pral vin la. N ap pran anpil lapui, n ap pran anpil van. Kòmsi, kòman moun sa yo pral reziste? Pandan nou Jeremi, pandan nou Pòtoprens, nou ap dòmi sou bèl kabann, nou ap dòmi nan kay ki bagay. Pandan nou nan lòt peyi, nou ap dòmi. Ou wè moman sa tèlman difisil. Ayisyen pa ta dwe dòmi non. Nou mèt kwè m wi. Mwen menm, mwen konnen gen de moun jis depi apre tranbleman de tè lan ki pa ka dòmi. E se pa moun kòmsi ki nan zòn andeyò non. De moun ki nan konfò yo, ki lakay yo nòmalman ki pa ka dòmi. Ou konprann? Kòmsi si nou te gen yon pèp ki sansib, nou pa t ap dòmi non. Paske kòman nou pral dòmi pandan frè nou, sè nou nan eta sa a? E sa fè lòt jou m joure mwen menm. Lè moun yo ap fè bagay Jeremi an. Paske m pa ka konprann, yo ap fè yon mobilizasyon. Yo di moun bay, moun bay lajan. Moun bay rad, moun bay soulye, moun bay dra, moun bay bagay. Pou nou al pote andeyò. Lan vil Jeremi yo ap fè l. Mwen, bagay la kòmanse, poko gen moun ki vin bay anyen, moun pa vin bay rad. Moun yo plen tenis lakay yo, yo plen rad lakay yo, yo gen rad yo pa bezwen. Ou konprann? Yo gen sandal yo pa bezwen, yo gen pakèt bann bagay yo pa bezwen. Moun yo pa pote anyen vini. Yo chita, kòm se te yon bagay pwogram nan lari, yo ap bwè byè, y ap manje, y ap fè dis, y ap fè dat. Kisa sa vle di? An nou panse Jeremi petèt lè nèg la fin travay, l al nan klèb an apremidi, l chita l bwè de twa byè, e sa m te di yo. Yo panse e sa k vi a. Yo panse e sa k vi a. Men menm pa gon moun ki ka di l Jeremi la pou l ap byen pase non. Pa gen sa non. M pa konn si n konprann. Jodi an la, Ayisyen se met tèt ansanm. Se fè solidarite. M pa konn si n konprann. E men menm depi 14 out m deyò. 14 out, depi 14 out m deyò. M di nou depi 14 out, depi tranbleman de tè a fin pase. Mwen deyò pou jis konnya. Nou panse e pa yon jèn gason m ye, m pa ta ka chita lavil la, m abiye m chak jou, epi mwen regle afè m, m al nan bagay biznis mwen. M bwè byè a menm jan n ap bwè l la, m pa ta kapab. Lajenès nou si l kontinye ap banbile sou rezo sosyal kòmsi n ap viv nan yon peyi ki nòmal. Hein? Nou stil kontinye nan yon peyi. E nan tout peyi nan mond lan, lè gen katastwòf sa yo, se lajenès ki mobilize wi. Kot mobilizasyon nou fè a? E m pa pale de ti gwoup moun non. M pa pale tankou de ti ekip mwen an non. Tankou menm menm ak ekip mwen an, nou pa ka fè gran choz non nan sa k gen la. Nou ka fasilite kèk enfòmasyon, pataje, pare. E sa fè m toujou ankouraje jèn yo enplike. Tankou sa k ap fèt aktyèlman la a. Lefè ke se mwen menm sèlman ki a, kòmsi lefè ke se mwen menm sèlman ki gen, kòmsi e, bon, m p ap di mwen menm sèlman jisteman. Lefè ke nou pa gen anpil jèn ki ap travay sou medya sosyal, ki ap pataje bagay nan Grandans, nou pa wè kòman sa vin rèd la. Jiskaprezan gen de moun ki gen de enfòmasyon ki pa ka sikile, paske m pa ka rive tout kote alafwa. Men menm pandan m nan Jeremi m ap fè sa a, si te gon moun k ap fè l nan Abriko, si te gon moun k ap fè l nan Pestel, si te gon moun k ap fè l nan Koray, menm sa m ap fè a, e m pa ipo, e m kòmsi m pa yon nèg kòmsi ki bezwen tout pou kò m, ki bezwen 10, e m pa ka pran entènèt la pou kont mwen. Si te gen jèn ki ap fè sa m ap fè a nan tout komin yo nan depatman an, omwen nou t ap gen yon update sou tout bagay yo nan depatman an. Men jodi a la m nan Bomon, men pandan m nan Bomon, m pa ka nan Pestel, m pa ka nan Anzedon, m pa ka nan Chanbelan. Ou konprann? E sa m vle menn. Fòk nou mobilize. E nou gen rezon pou nou mobilize wi timoun. Paske si nou pa mobilize, kòman nou pral fè viv? Hein? Kòman nou pral fè viv? Ou menm jenn gason, jenn fanm ki gen 27 an menm jan avè m, oubyen ki gen 20, ki gen 30 an, ki gen 35 an, ki gen, ann pran egzanp, ou menm ki gen mwens ke 30 an nan moman sa a. Ou panse paske w al lekòl, w al nan inivèsite, ou gen yon vye telefòn nan men w, ou gen entènèt chak jou, ou panse se sa k lavi a? Ou pa panse ak vi w. Ou pa panse ak fanmi ke ou pral konstwi. Ou pa panse ak kay ou pral bezwen fè. Hein? Yo! Bagay yo konplike timoun. E sa fè nou wè a jèn m ap pale. E paske jèn yo wè si n pa enplike nou, nou pral peye sa wi. Ou wè mwen menm, m p ap ban nou manti. Gen anpil kote nan depatman m rive. Gen anpil kote nan depatman m rive. Yo te ka bare m, yo fouye m, yo pran tout sa k sou mwen. Ou wè m ap oze di nou sa. E paske yo konnen m wi. Yo di e pa misye, non. Misye ap fè yon bon bagay. Epi lè m rive yon seri de kote, yo pran m, yo oryante m, yo di m men sa pou fè, men sa pou fè. Ou konprann? Nou panse pa gen vòlè nan Grandans? Nou panse pa gen kote moun ap fouye moun? Kòm e nan Bomon m ye la. Rele moun Bomon, mande yo kòman y ap vòlè bagay moun sou wout Bomon. Konprann? Pa gon moun ki ka leve la, ann pran egzanp, wè kounye a la, li 6 è 30, nou Bomon la. Pran yon moun mete l nan yon moto la, di l ann al Okay. L ap, gen moun k ap, pil moun ap di w li twò ta wi. Ti nèg dam mari. Ok freo, pa gen danje. M te anrejistre nimewo w la wi zanmi pa m. M pa konn si n konprann. Lajenès, fòk nou mobilize, sa m di nou. Fòk nou mobilize men. Nou stil pa ka rete pasyone de rezo sosyal. N ap poste foto. N ap poste pizza. N ap poste diven. Epi nou gen mas pèp la k ap soufri. Kòman n pral viv nan mas? Kòmsi, lè nan zòn lakay mwen, e sèl mwen menm ki ka manje. Oubyen nan zòn lakay ou, e sèl ou menm ki ka manje. Oubyen nan zòn lakay ou, e sèl ou ki ka gon moto, ki ka gon machin. Sa vle di, ou panse ou pral ka viv nan mitan lòt yo. Mezanmi, fò n fè yon bagay. Depatman an pa gen anyen ladan l. Tranblemanndetè pase, moun yo vin antre nan mizè. E m di nou, blesi siklòn Matthew 4 oktòb 2016 yo poko disparèt, potko disparèt. M vle n konprann sa. Blesi siklòn Matthew yo potko disparèt. Gen moun depi apre siklòn Matthew, se dèyè yon dra yo ye, se dèyè yon prela yo ye, se dèyè yon plastik, se dèyè yon bout tòl yo ye. E tranblemanndetè a pase jisteman, li kite yo nan sa a. M pa konn si n konprann. Ti pitit, ey, ey, fò ti desann volim. Ou konprann? Blan, Milkèn, sa k ap fèt? Anfòm. M pa konn si n dakò avèk sa mwen di nou la. Yo! Nou genlè pa konprann anyen non. Nou panse nou tout ki jèn nou ap ka kite peyi a? Nou panse nou tout ap ka kite peyi a non. Men menm ou konn poukisa m fè plis efò nan vi m, m ap fè plis efò pou m ede kominote yo. E paske m pa wè kòman m pral fè kite peyi sa. M pa wè kòman m pral fè kite peyi sa non mwen menm. A kisa? Gen de moun ki kite peyi a paske yo gen yon bon zanmi ki ede yo, yo gen yon fanmi ki ede yo, yo gen yon bagay. Bon mwen menm kòm le fè ke m pa ka kite peyi a, m oblije enplike m. Paske m pa gen lòt kote pou m al viv. M oblije enplike m pou m sove demen m. Pou m sove demen fanmi m. An, nou tout la k menm jan avè m ki pa gen gwo lajan nan men nou. Nou pa pitit gran nèg, gran nègès. Epi nou rete nou ap kalbede, nan chita nan entènèt. Ou konprann? Menm yon bon videyo nou pap gade pou motive nou sou lavi nou. Ou konprann? Nou mele timoun. Nou mele. Depi wè m di nou nou mele, nou mele. Lè nou nan yon peyi kòmsi yon jenès e pasiv nan nivo sa a. Nou wè pon Grandans sa a ki kraze a. Si lajenès nan Jeremi te ap enplike yo, li pa t ap gentan kraze non. Wi, jan yon nèg di se poste bouda ki alamòd kounye a. Si lajenès nan Jeremi te enplike yo, pon Grandans la pa t ap gentan kraze. Mwen lanse yon kri dalam an 2017 pou pon an. Ou konprann? Mwen lanse yon kri dalam. Mwen fè premye sa m te kapab rele, premye kri an, se mwen ki fè l pou pon an an 2017. Lè sa pon an te nòmal. Tout moun t ap pase sou li. An mas 2017. Nou kontinye. Gen de lòt moun ki vin antre nan goumen an. Gon lè nou di n ap fè yon manifestasyon. Nou fè yon manifestasyon. Nou di n ap fè manifestasyon an, n ap mande pou Leta repare pon an. Nan manifestasyon sa pa t gen 12 moun non. M kwè l te gen 11 moun oubyen 10. Sou tout Jeremi an wi. Lè m di manifestasyon, pa bagay tire wòch non. Nou lanse manifestasyon an. M kwè ke li te gen 9 oubyen 11 moun, yon bagay konsa. Efektivman, nou 9 la, nou ale, nou mache nan Jeremi. Lè n ap pase sou anba lavil la, yon pakèt bann moun ki gen gwo biznis. Yo pa menm ap di epav nou ye. Ou konprann? E youn nan bagay ki grav la, e lè w ap fè yon bagay pou moun nan. E men menm kisa m genyen? Moun nan ka menm pa gen biznis, yo pa gen machin ki konn pase sou pon. Si e pa sou yon taksi m pase sou pon an, m pa pase. Kòmsi m pa gen anyen, m pa gen gwo sesi. Lè n ap pase anba lavil, yo ridikilize nou. Yo griyen dan sou nou. Yo di nou pa gen anyen pou nou fè. Swa nou nèf nan lari ou n ap mande pon. Se sa ki enpòtan. Moun anba lavil m di w ki gen pakèt biznis yo, e se yo menm ki gen machin k ap pot diri, se yo k ap kraze pon an wi. Yo ridikilize nou. Efektivman, lè nou rive sou pon an, nou nèf la, nou kouche sou pon an, nou kouche atè a. Nou bloke. Nou bloke, nou bloke, nou bloke, nou bloke sou pon an. Nou di, eben, moun ki gen grenn, se pou yo vin pase sou nou a machin. E nou bloke pandan 30 minit. Pandan 30 minit sa, liy machin ak moto sot sou pon an rive Kafou Bak. Se lapolis ki vini, yo pale avè nou, yo di bon, nou te anonse ke n ap fè mach la, men nou pa t anonse ke nou ap fè blokis la. Apre yon pakèt tan, apre nenpòt 15 oubyen 20 minit, nou deside, yo di bon, ann kite l, ann kite l, mesaj la pase. E nou te vle mesaj la pase. Apre sa, nou leve, nou leve atè a, tout machin pase, tout moto a pase. M di w nou nèf. Sa vle di, lefè ke se te nèf sèlman, lefè ke se te mwen menm, se te Gabriel, se te Ralph, se te Didier Anderson, se te lòt nèg yo, nou pa t anpil. Men si se te tout moun Jeremi ki te mobilize, yo te di, bon, ann kanpe travay pou yo repare pon an. Nou panse nou t ap vin nan sa, jodi a la? Non. Nou pa t ap vin ladan l. Nou pa t ap vin ladan l. Si se te se tout moun ki te mobilize, nou pa t ap vin ladan l. Nou pa t ap vin nan pon kraze la. E m ban nou garanti, minimòm nou la pou 1 an. Minimòm. Nou la pou 1 an konsa. 1 an konsa, kiyès k ap soufri? Nou menm. Konprann? Nou menm. Nou menm k ap soufri. E sa fè m ap di nou, fò nou mobilize. Jodi a, nan lopital Sentantwàn, lè w ale menm yon gan w pa ka jwenn. Poukisa? Paske nou pasif. Ou konprann? Nou pasif. Men m pa ka konprann kòman pou tout moun Jeremi pa ka leve yon jou pou yo di, bon, ann kanpe tout aktivite. Lè m di ann kanpe, e pa tire wòch non, e pa bagay non, e pa kraze non. Kòmsi tout sitwayen deside yo kanpe yon aktivite pou yo mande yon solisyon, pou yo mande Leta fè yon bagay. Hein? Mwen menm m pa bezwen, m pa pral nan eleksyon, m pa pral, mwen menm m di nou m pap janm parèt pou m vin di nou vote m mwen menm. Moun Jeremi panse yon lè m pral parèt m pral di yo vote m, men menm, dènye bagay m ta fè nan vi mwen. Fò m ta tou mouri, apre m ta fin di vote m nan eleksyon. M pa bezwen bagay sa yo mwen menm. E gen moun ki panse pozisyon m, jan m aktif nan yon seri de bagay, yo panse nan eleksyon. M pa nèg ki ap prepare, e dayè nèg k ap prepare kanpay yo, yo pa konn sa yo fè yo. Ou konprann? En en. M pa nèg k ap fè kanpay. E nou menm, mwen, nou konnen m pa tolere moun Jeremi menm menm. M ap pale pou yo, m ap pale kòmsi pou, men menm menm lè yo fè betiz la, nou konnen m p ap tolere yo. Non, nou p ap janm jwenn mwen vin kanpe devan nou pou mwen di nou al vote m. Non, nou mèt kwè m. Pèsonn pa menm bezwen konte sou mwen nan sans sa. Pou m fè yon bagay, m pa oblije depite pou m depite e majistra pou m majistra. Gen moun k ap di m, monchè, ou pa konn kòman lavni ap ye. Non. Men menm. Bon valè nèg m konnen menn. Pa e sa moun yo pa ka konprann. Gen moun ki konn di m monchè poukisa w pa al kandida menn pou majistra, pou sesi, pou sela. Non menn, pou m fè yon bagay pou depatman, e pa majistra pou m majistra. M pa bezwen majistra non pou m fè yon bagay. M ap fè sa m ka fè. Ou konprann? M ap fè sa m ka fè. E gon seri de bagay pou fè yo. Kou konpetan, men m gen dwa. Men menm, m pa yon nèg kòmsi ki ekstrèmeman entèlijan, ki ekstrèmeman ka fè tout bagay non. M konn limit mwen. M pa bezwen rive nan gran nivo sa yo men menm. M konn limit mwen. M konn kote m ka rive. Ou konprann? E m konnen gen de lòt jenn gason ki pi avanse pase m, jenn fanm ki ka fè yon seri de bagay pase m. M konnen yo. Anfòm, anfòm baz, kòman w ye la? M konnen yo. E m di nou sa klè chak fwa m ap pale de yon bagay. E pa kanpay m ap fè pou tèt mwen, e pa kanpay m ap fè pou yon moun tou. E se tèlman nou pa aktive nou ki fè nou wè nan Grandans se de sèl mwen menm yo ap pale. Lajenès wi. Konprann? E sèl, e tèlman nou pa aktif wi. Nou pa enplike nou, ki fè n tande tout kote y ap pale de Kadafi, Kadafi. Fò ta di Kadafi a yon bòdje, Kadafi a pa anyen non. Anyen. Nou tèlman, lajenès sa tèlman pa enplike, lajenès sa tèlman pa vle pale. Hein? Lajenès sa tèlman pa vle pale, lajenès sa tèlman pa vle enplike, yo kite tout bagay sèl men menm. E m di nou sa, depi nou kite m fin gen 35 an men menm, m pa pral nan anyen ankò non men menm. La, la, ann di m poko gen 30 an. Nou jwenn mwen aktif, nou panse lè m gen 30 an nou pral jwenn mwen konsa? Non. Ebyen m pap gen, m pap gen, m pap panse a fanmi m, m pap gen madanm, m pap gen pitit. La, m se yon nèg, yon jenn gason, m pa gen pitit, m pa gen madanm, m pa gen twòp bagay sou kont mwen. La, m ap ede kominote. Men nou panse nan 5 an ankò, nou pral jwenn mwen aktif, jan m aktif la? Non. Se poutèt sa m ap motive sa ki pi piti yo pou yo vini, pou yo swiv tras. E sa wi k fè peyi a. A a. Sa vle di nou panse nou pral jwenn yon Kadafi k pase tout vil, ap moute chadonèt, pral sesi, pral sela, pral lòt kot. Non. M gon tan. M gon ti tan. Ann di, mwen menm, mwen gen yon tan lib, m deside konsakre tan sa a yon lòt ti bagay. Men sa vle di nou panse nan 5 an, nan 10 an, nou pral, non, nou pap jwenn men konsa, nou pral jwenn yon lòt. E si nou wè, e moun isit, e si n gade n ap pi byen konprann sa. Lòt jou gon nèg ki rive, ki wè m yon kote, nèg la di m konsa, ou pa t wè jan misye, nèg la pa pale avè m non. Nèg la di konsa, ou pa t wè jan misye te konn, te cho lontan. E djòb wi l potko genyen, kounye a l gen djòb, ou pa wè l poze l. Nan kisa m jwenn djòb la? M pa jwenn djòb la anyen. E dayè mwen menm, m gon grenn avantaj, ou wè depi e nèg nan leta k rele m vin fè yon bagay pou yo, menm lè gen lajan m fè l gratis. Ou konn poukisa? Pou nèg pa di, vwala, men kisa yo te fè. Depi, pa gon nèg, menm gen de nèg nan leta k konn rele m yo di m, depi e bagay leta m fè yo gratis. Ou konprann? Pou nèg pa vin di, yo ban m djòb, bagay sesi. Lontan nou pa t konn wè m pi aktif. Hein? Ok. Lontan nou pa t konn wè nan politik m pi aktif, m ap pale de 10, m ap pale de dat. Depi m rive yon kote m wè bagay la, m ap pale. Nou pa wè kounye a se rarman m pale de bagay politik. Poukisa? M ap granmoun. Enèji m te gen nan 2 zan ki pase yo, pa li m gen kounye a. E dayè si nou wè, nou ka wè, nou konn wè jenn gason k ap monte, epi nou wè kòmsi yo an flèch, nèg k ap byen manje, nèg k ap byen bagay. Bon, m se yon nèg, m ap mal manje, m ap mal dòmi, m ap mal fonksyone, chak jou m deyò. Olye pou m ta ap pran enèji, e desann m ap desann. Ou konprann? Lontan, n ap wè 2 zan. Depi nan 2015, nou fè premye mouvman. Nan 2015, nou fè yon mouvman ekstraòdinè. Yo pase l nan betiz. Nan 2015, lè m fini nan filo, nou di nèg yo, mesye, nou pa ka. Men m pa ka konprann, men m genlè, mwen menm se yon nèg si m te rive lwen lekòl, m genlè t ap twòp pou peyi, twòp pou mond lan, franchman. Lè m nan filo, m fini lekòl, mwen di nèg ki te nan pwomosyon m yo, mwen di mesye, nou pral konpoze madi, nou pa ka dakò pou chak ane, pou timoun ap soti nan Grandans pral Pòtoprens. Anpil ladan yo pral pran imilyasyon. Anpil ladan yo pral pran echèk. Poukisa? Jis paske nou pa gen inivèsite isit nan Grandans. Mwen di enben, ann fè pwomosyon sa a vin yon pwomosyon ki lanse yon mesaj. Nou pase nan tout lekòl filo, nou di ann fè, ann fin konpoze, n ap fin konpoze pou 1, Ann apre sa, nou fè yon mach pasifik pou n voye yon mesaj pou n di nou bouke fini lekòl Jeremi, al pran imilyasyon Pòtoprens, mete yon kanpis inivèsitè pou nou nan Grandans oubyen mete youn nan Gran Sid la pou yon fason lè nou fini lekòl la pou n ka ret lakay nou, nou aprann medsin, nou aprann jeni sivil, nou aprann dis, nou aprann dat. Nou pase nan tout klas filo nan vil la nèt, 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 nèt. Tout moun dakò, tout moun renmen ide a. Men jou pou n al fè mach la, m pa kwè n te gen 25 moun. Ou konprann? Paske nou te, sa k fè m di m pa kwè nou, ban m yon segonn. Alo? M anlè a wi. Enhen. Enben moute non. Ya, sa se te yon ijans. Tout timoun renmen ide a. Yo di, bon, vwala, sesi, sela, nou dakò, nou dakò. Nou fin konpoze, panm. Mach la pral fèt, m kwè se nan madi. Pa menm gen 30 moun. Sa fè m di pa menm gen 30 moun, paske m sonje, nou te fè 30, nou te achte 30 bristòl. Nou make sou yo de slogan pou n di, nou bouke al pran imilyasyon Pòtoprens. Nou bezwen inivèsite nan Grandans. Lè sa potko gen inivèsite, tout bagay sa yo nou wè gen la. Nou bezwen dis, nou bezwen dat. Nou pa menm gen moun pou n distribiye 30 bristòl yo. M'en si n konprann. Nou pa menm gen moun pou n distribiye 30 brisòl yo. Mwen m sonje, se kèk nèg nou jwenn sou plas la, nou di nèg yo, ann ale. De nèg ki pa t menm bay m konnen ki sa yo te lan filo, men wè pase yo t ap pase. Nou pran yo, nou ba yo yon brisòl, epi lè bagay la fini, nou ba yo dlo, nou ba. M pa konn si n konprann non. Kòmsi tèlman nou pa mobilize. Ou konprann? E nou te menm nan kontèks la, nou te menm presize pou n di vwala, gade kantite timoun ki te mouri nan tranbleman de tè 12 janvye, se timoun Jeremi yo ye, jisteman, paske yo t al dèyè ti kal konesans Pòtoprens. Timoun nan panse depi l fini Jeremi nan filo, si l pa al Pòtoprens, sa vle di l tou pa aprann anyen. Ou konprann? Mwen, m te gen chwa tou pou m t al Pòtoprens lan. M te gen chwa tou pou m t al Pòtoprens lan. Men Ayisyen nou gon lè gon bagay nou manke santiman. Nou manke santiman. Nou manke santiman. E m konn di l byen. Imilyasyon m wè moun ap pran nan al chèche viza, nan al chèche yon seri de bagay. Si n te yon pèp ki gen nen nan figi nou, bagay sa yo nou t ap pale yo wi. Rodrigue Cedras afè pa m, zanmi pa m. Monchè m wè w monte live la la, bon bagay. E afè pa m, kòman w ye? Rodrigue Cedras se youn nan nèg ki kontakte mwen la, k ap swiv mwen, ki di m monchè bon bagay. E ki gentan ap fè de kontak la, gen prela misye ap voye la. E n ap remèsye Carine tou, yè ki te voye yon ti kichòy, men jiskaprezan ki Carine voye yon ti bagay la, men m poko ka al distribiye l paske l trè pe. E men, se yon kout men l ye, nou remèsye l pou sa. Ou konprann? E chak moun ki ap fè efò pou bay kout men nan kad kowonaviris. E pa kowonaviris mezanmi. E tranbleman, apre tranbleman de tè. E sa m ap di nou, Ayisyen manke, men menm kòman m pral, men menm nou a, men menm tèlman frekan. E sa fè wè tout sa m ap fè m eseye fè l dwat. Paske m tèlman frekan, m tèlman awogan. M pa renmen moun moute sou mwen menm, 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 menm. M pa renmen moun moute sou mwen menm, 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 menm. Menm. E sa k fè tout sa m ap fè, wè. E ling, e règ la m ap chèche. M ap fè l dwat. Pou lè moun nan monte sou mwen, pou m ka di w monchè ou mal monte, fò w desann. E si w pa vle desann, m ap egzije w desann. Pwen ba. Enben ok. Monchè m wè l ap rele m la pandan m ap pale la menn. Li ap rele m la, li ban m 2 apèl pandan m la. Men m poko ka reponn non Cedras. M ap reponn li, m pral rele l talè apre live la. Ou konprann? E sa m vle n konprann. Ayisyen manke nen, Ayisyen, anpil Ayisyen manke santiman. Talè m t ap pale nou de kesyon kite isit al Pòtoprens lan. Yo di timoun nan, eben ann fon on bagay, ann pale. Ann fon on mobilizasyon pou n di Leta mete on kanpis inivèsitè pou nou, menm jan kòmsi e nan e met pou n di Leta mete on kanpis inivèsitè pou nou nan Grandans lan, oubyen mete l nan Sid la. Timoun nan pa vle, sa pa enterese l. Depi l fini lekòl, fò l al Pòtoprens. Ou, mwen menm m ap kite kabann mwen isit pou m al dòmi atè Pòtoprens. M konnen se pou lekòl, se byen wi. Ou konprann, se byen wi. Men, nou te ka egzije pou gen lekòl la bò isi a. Ou konprann? Nou soti, nou soti, nou al bò isi an, si m gon tranch veritab, m ap manje l epi m pral lekòl la apre sa. Ou konprann? Bò isi an. M ap gen tranch veritab la, li te mèt pa gen sòs. Men menm, an pran egzanp trè senp. M konn leve m pral nan lekòl de dwa. M leve maten, pa gen lajan, pa gen lajan, pa gen anyen. M al kay bò kay Ofab. Mwen rive, m pran yon pen a manba. M pran yon bagay, yon dlo, yon bon bagay. Apre sa, m al lekòl. Senpleman. Men Pòtoprens lan pi konplike. Poukisa n pa mande Leta pou vin met lekòl la pou nou bò isi an? Gen lajan ki pa gen pou sa? Gen lajan pou sa. Bon nèg la jwenn lajan l ap bay bandi, l ap achte pakèt zam pou l bay bandi. Epi l pa gen lajan pou l vin met lekòl la, lekòl ki gen nen nan figi l, pou timoun ki bò isi a al lekòl an 2021 nou ye. Jiskaprezan bò isi an la pa gen yon kote yon nèg ou ka fè konfyans pou aprann jeni sivil. Jiskaprezan bò isi an la pa gen kote ou ka yon nèg ka antre, pa gen yon sant kote ke nèg la ka aprann, li ka antre, timoun nan ka antre, l aprann enfòmatik, li aprann teknoloji, yon sant serye. Bò isi an, ban m di nou byen, nou konnen men menm, lè m ap pale kominote pa gen afè zanmi. Yeah, n ap rive Moulin, pa enkyete w. Bò isi an, m ap di nou sa byen. M pral di nou ki kote bò isi a, on timoun ou ka al lekòl, epi pou rasire w ke w ap aprann on bagay. Trè pe, li mwens ke 10. Ou ka al nan lekòl nòmal Mafran. Ou ka ale nan sant, nan lekòl pwofesyonèl la. Gen sant teknik Sen Jozèf tou. Ou ka ale aprann enfimyè kay moun katolik yo, kay sè Angel. M pa konn pou lòt yo. Ou ka ale nan lekòl de dwa, tou nan lekòl katolik yo. M pa konn pou lòt lekòl de dwa, m pa tande pale de yo mwen, m pa konnen yo kòm lekòl ki gen non. Ou ka ale nan UNOGA, ou ka ale nan chato. Ou konprann? Apre sa, tout sa n tande yo, kòman yo konn rele yo ankò? Men mwen t di sa. Talè w pral tande yo di m, m pa yon nèg ki fè inivèsite, sa m ap di, men menm egare m ye, m pa konn sa m ap di a. M pa tande plenyen yo, m pa mennen ankèt. Men menm gen dwa pa rive lwen lwen lan lekòl, nan bagay inivèsitè. Men depi yn moun ki pa fòme a vin la l ap pale men menm. Oubyen moun ki pa, kòmsi m konnen l. Oh. Nou panse, bon, si telefòn nan menm lè li te nan WhatsApp, nan bagay, m te fè, non men, nou pa t ap janm jwenn mwen konsa. Ou wè sa m vle di w lan? M konnen yo. Apre sa, pa gen kenn kote ou ka ale pou al pran fòmasyon de kalite ankò nan Grandans. Sa vle di nou gon depatman k ap vomi timoun k ap fè filo chak ane, nou pa gen 10 sant serye pou n aprann. Nou pa gen 10 sant serye pou n aprann. Jodi an y ap pale de teknoloji. Jodi an y ap pale de antreprenarya. Jodi an y ap pale de yon pakèt bann lòt bagay. N ap vomi yon pakèt bann vye pwofesyonèl chak ane. K ap pase nan yon pakèt bann vye lekòl enfimyè ki pa menm bon. K ap pase nan yon pakèt bann lòt vye bagay ki pa menm bon. Enben, e sa k fè nou pasif konsa menn? E sa k fè nou nan eta sa a? Lè w rive nan vil Kap Ayisyen, bon menm nan vil Okay lè w rive la, ou jwenn vil Okay, ou jwenn yon jenès ki aktif. Depi lè w parèt Okay, ou di kèt sa e kote ki gen jèn. Lè w al Kap Ayisyen, ou parèt ou di sa e kote ki gen jèn. Kisa nou fè lan lajenès Jeremi? Kisa nou fè? Mwen, yon moun ki se nèg Jeremi, lajenès, mete l anba sa. Di m kisa nou fè? Lajenès Jeremi, m konnen nou la. Di m kisa nou fè? Mete l anba videyo a. Oubyen al fè yon videyo pou demanti m menm menm. E sa fè pa janm gen moun ki ka demanti m lè m vin fè yon videyo. Paske lè m pral di yon bagay, m pral di verite. Swa w di sa m di a, ou pa ka di lekontrè. Kisa nou fè lajenès Jeremi? Kote nou gon sant antreprenaryal? Kote nou gon sant de refleksyon? Kote nou gon sant kote n ap reflechi, n ap pale? Konbyen fwa nou fè yon fowòm pou n pale de avni vil la? Hein? Lajenès nan Jeremi. Sa nou fè? Lè m ap pale nou de motive a. E sa k fè m pral redi nou l ankò. M pa t vle di nou l nan videyo sa. Chak aprè midi n al chita yon kote nan yon vye klèb lavil la. Bò yon lari, nou chita n ap bwè 6 byè, n ap bwè demi kès byè, n ap bwè kès byè, nou panse se sa k lavi a. Non menn. Pandan ke lakay nou, nou pa gen yon ti dlo pou n bwè. Yon ti dlo trete, yon bon ti dlo nou pa gen pou n bwè. Leta a pa bay dlo lakay nou, nou dakò avè l. Pandan ke lè n desann lavil, majorite nan nou menm yon machin nou pa gen. E m di sa klè. Kòmsi nan Jeremi, nan Jeremi, sa m pral di a grav, nou wè e nèg Jeremi, m ap oblije di l. Nan Jeremi, pa gen yon jenn gason kòmsi ki gen kapasite. Majorite nan nou pa gen kapasite pou nou achte yon ti machin pou 7, 8, 9 oubyen 10 000 dola ameriken. Nou pa gen. E si n al gade byen, konbyen jenn gason nan Jeremi nou wè ki gen yon machin nèf? Pandan ke nou gen 30 an, nou gen 35 an, n ap travay, nou fè yon seri de bagay. Sa vle di nou mizerab. Nou, sa nou pa vle, nou pa vle m di nou an. M ap pale de lajenès, m pa pale de lòt moun. Nou mizerab. Lè yo di lajenès se avni, timoun se avni. Nou mizerab. Nou pa dakò ke nou mizerab. Nou panse, nou achte yon, nou rive yon kote, e nan yon klèb, n achte yon babekyou, n achte yon pwason pou 500 goud, apre sa nou bwè yon valè byè, e sa fè, menm m toujou di sa, ou wè lè m ap manje yon tonmtonm, m fè foto l oubyen m fè videyo l, m p ap manje l non pou m moutre m ap byen pase. M just vle fè pwomosyon pou veritab la, m fè l. M fè foto an. Paske jiskaprezan tonmtonm lan, pa gon kote nou ka antre nan yon restoran liksye nan vil la la pou n achte yon tonmtonm. Bon, ban m ban nou yon ide, m t ap di sa talè a la. Poukisa nou pa met ansanm nou fè yon restoran tonmtonm? Zewo. Hein? Nou pa fè anyen. Nou panse, nou panse n ap byen pase. Ou konprann? N ap achte byè 100 goud, 25 dola, nou panse n ap byen pase. Ou konprann? Nou panse n ap byen pase. Pandan ke, mwen di nou ankò, n ap mal pase. Nou panse nou bèl pandan ke nou lèd. Ou konprann? N ap mal dòmi, n ap mal manje. Jiskaprezan, n ap twalèt nan latrin, m ap redi nou l ankò. Paske, ay, nou gen, m pral, e sa fè m di nou l byen, jiskaprezan n ap twalèt nan latrin, n ap benyen nan bokit, n ap benyen ak bout po nan bokit, n ap flòch twalèt avèk soga. Nou panse n ap byen pase? Ki lajenès k ap byen pase a? Nou pral di m e peyi ki fè sa? Ki peyi ki fè sa a? Di m ki peyi ki fè sa a? Men menm wè, m poko nève non, paske si m te nève gen de bagay m t ap di deja. E ou wè sa k fè m pale a lajenès konsa, se paske mwen wè de twa jèn ki t ap fè yon aktivite nan vil la avanyè, lotrejou, Klasik, Koloso, lòt moun. Nan Jeremi nou pa gen anyen. Yo fè yon aktivite, yo di nou, pote kole, moun ki gen rad bay, moun ki gen tenis bay, moun ki gen lenn bay, moun ki gen dra bay, pou y al pote bay moun ki andeyò a, nou chita, nou pa fè anyen. Nou kòmsi se nan yon pwogram nou vini, nou vin gouye, nou vin fè betiz. N ap bwè byè. Nou fin nan pwogram, yon nèg ap vin nan pwogram, ann di a 1000 goud, a 300 dola. Yo di w sa se yon maraton k ap fèt. Ou chita w bwè 300 dola byè, ou pa bay 100 goud. Ou pa bay 100 goud. Ou pa bay 100 goud. A vle di sa pa, moun andeyò pa enterese w. Ebyen m ap wè w lè w pral Pòtoprens. Se konnya la e pou, e sa fè mwen di Pestel, fòk nou fè Pestel. Ou konprann? Fòk nou ranje Pestel. Fòk nou ranje Dichiti. Fòk nou ranje Bomon. Fòk nou ranje Koray. Fòk nou ranje Wozo. Fòk nou ranje Mafran. Ou wè si n pa ranje yo, ou konn sa k pral pase? Lè yon nèg pran moto w. Paske nèg ki nèg Chadonèt la, m pa ba w manti papa. Ou wè kote m ye la? Nèg ki nèg Chadonèt la, ki jenn gason bò isi a la. Nou panse nèg ap fè tout vil li pa ka fonksyone? Non. E dèyè l ap viv bò isi a pa gen komisarya. Bomon pa gen komisarya. Ou konn sa nèg la pral fè lè l pa ka fonksyone? Si nou pa mobilize pou n vin ede yo, ou konn sa yo pral fè? Y ap wè aprè midi la. Li 6 è 56. Ou konn sa yo pral fè si nou pa vin ede yo? Ebyen lè konsa nèg la ap prepare l, l ap pran manchèt li, l ap pran zam li, li bò kote l depi l jwenn li, l ap desann bò wout la la, l ap anbiskad, epi lè w ap pase nan, lè w ap pase nan machin ou an, l ap friz ou. E nan sa n pral tonbe nan 10 an depi n pa vin ede moun yo. Lè w ap pase nan machin ou an la, nan bèl ti machin ou fè tout vi w ap travay pou w achte, pou w achte a, enben, l ap desann bò wout la la, e li a 1.6 kilomèt. L ap desann a pye bò wout la la, li pral anba, l ap friz ou. L ap tiye w, l ap pran lajan, l ap pran bagay nan men w. Ou menm k ap pase a moto la la, e depi nou wè nou pa vin ede yo, ebyen m ban nou garanti nan 5 an, paske y ap nan mizè, fò yo fonksyone. Nèg yo gen bouch, yo fò yo manje. Ou pa wè lontan, ann pran egzanp trè senp, nou pa wè lontan, yo, lapolis konn ap fè yon fouy la. Epi yo wè gason, yo wè fi, yo fouye tout gason, yo pa fouye fi wi. Te gen mwens risk pou fi a nan gang. Men kounye a, pousantaj ki genyen pou fi a ak gason an nan gang lan li menm. Si lapolis ap fè yon fouy la, gen 20 moun, 10 gason, 10 fi, ou konn sa y ap fè? Y ap fouye tou le 20. Paske menm fi a vin nan gang tèlman gen mizè. Nou panse Nèg Bomon an, lè nou pa travay pou nou refè Bomon, nou kite Bomon kraze, nou pa envesti nan agrikilti, nou pa bay moun yo dlo, nou pa bay moun yo manje, nou pa mete enfrastrikti pou moun yo, enben l ap just anbiskad. Kounye a, bis, se veye yo pral veye pou yo pase, oubyen se peye yo pral peye pou yo pase. pou nou pase? Se veye nou pral veye pou nou pase, oubyen se peye nou pral peye pou nou pase? Paske yaw, yo bezwen lajan, yo bezwen fonksyone, nèg yo gen madanm, yo gen pitit, fò yo bay manje. Bon, si n konprann. E poutèt sa m ap mande pou nou enplike nou. Ou konprann? Se poutèt sa m ap mande pou nou enplike nou lajenès. Si nou pa enplike nou, nou mele. Bon, mwen menm, gen de nèg ki gen dwa pa enplike. Depi w konnen w ka kite peyi a, ou pa bezwen enplike w. Depi w konnen w ka kite peyi a, ou pa bezwen enplike w. M konnen nou tout p ap dakò, men m di sa sou rezèv. Depi w konnen w ka kite peyi a, ou pa bezwen enplike w. Ale. Men depi w konnen w pa ka kite peyi a, enplike w. E nou menm ki pa ka, nou menm menm jan avè m ki pa ka kite peyi a, nou plis. Enplike nou, enplike nou. E sa m vle n konprann, enplike nou. Konprann? Bon gade lè l ye, wè l 7 è. M pral kite isi a la, m pral Jeremi. Nou panse si m rive anba la, yo friz men, yo pran moto a, yo pran valiz men, yo pran kamera m. Depi yo pa touye m menm menm sa m ba yo. Paske m p ap etone. Paske nou kreye kondisyon pou n nan sa. E nèg ki pral friz men an se yon nèg menm jan avè m ki te ka ap fè yon videyo konsa. Men nou tèlman pa kreye opòtinite pou yo, se vòlè yo ye. M p ap regrèt anyen. Ou konprann? M di nou l 7 è, 7 è nan aswè. M pral kite, ann pran yon egzanp. M ta fin, m fin fè videyo m vin fè a lontan wi. M t ap annik fin fè l la epi m desann lavil. M pa kite fènwa bare m. Men kot la m ap soti pou m sot Chadonèt pou m ap pou m al Jeremi la, fò m ap kouri anvan l fè nwa. Pa gen kouran sou wout la. Pa gen polis sou wout la. Pa gen kay sou wout la. Pa gen anyen. An se pa nou k kreye kondisyon pou moun yo vòlè? E m di nou sa, m pa konn si se dènye videyo m ap fè. Si m ap desann la a, yo bare m, yo fizye m, yo kèlkeswa sa yo fè m lan, m mouri, m pa gen chans vin pale ankò, nou pa bezwen plenyen m, m pa regrèt anyen. Se nou k fè sa. Non men. Nou pa, bon mwen menm tout kote m ye nan Grandans, m pa gen sekirite, m pa gen zam, m pa gen anyen non. Si m rive yon kote yo friz mwen, yo touye m, bon sa m bay sa regle mwen. Ou konprann? Sa m bay sa regle mwen. Nou kounye a, depi w nan peyi ou pa asire. Depi w ap fonksyone nan peyi ou pa asire. Tankou mwen menm ou wè m fè jounen an la, e sa fè chak swa m priye. Ou wè tankou jounen an m pase la m wè m pa gen anyen. M oblije priye paske m te ka mouri nenpòt lè. Si yon nèg la, si yon nèg ap gade w la wè l pa ouvè kout zam sou ou, e Bondye k sove w wi. Wè l pa met manchèt sou ou, e Bondye k sove w wi. Paske n ap viv nan yon peyi gang. E peyi sa m ap mande pou nou, pou nou, pou nou, pou nou, pou nou, pou nou enplike nou pou nou chanje l la wi. Bon si n konprann. Sa vle di, kòman pou m ta la, m pral desann Jeremi la, pou m ap pè, fò m ap fè sa m ap fè a rapid, pou m ap desann avan l fè nwa. Non, m pa ta oblije nan tout sa. M ta oblije nòmal. Bon, pou egzanp, m te ka al Jeremi la epi m anvi bwè yon gwòg la epi m deside vin bwè l Bomon. Apre sa m tounen, li te ka m te ka fè l a 8 è. Bon, gade kòman nou gen yon wout la. Nou gen wout nasyonal la la ki fèt. Wout nasyonal nimewo 7 la. Jeremi a Okay se mwens ke 2 zè de tan. M te gen dwa fin travay Jeremi la 8 è nan aswè, epi m pran moto m, m pran machin men m di a, m anvi e antre nan yon klèb aswè a wi, ban m al Okay. M dwa fi, m te gen dwa 8 è m ap sot Jeremi la m pral Okay wi. Moun ki nan gran peyi yo, kòm m pa konn non non zòn nan gran peyi a yo. Nou pa konn soti nan yon zòn, nou ale nan yon lòt zòn a 10 è oubyen a 11 è, nan nwit, nan nwit, nan nwit. 1 è di maten, w ap soti nan yon zòn ou prale nan yon zòn. Epi nou menm nou nan yon peyi nou pa met sekirite ladan l, nou pa enplike n pou n fè anyen. N ap viv nan pè. Men m p ap viv nan pè. E sèl nèg ki p ap viv nan pè. E sa fè m di tout bagay, m pale tout bagay. Ay m konnen, e sa fè pa gen yon mwa k pase m pa ekri sa. M ap mouri yon jou. Ou konprann? Non, pa gen bagay se mèt kò ki veye kò monchè. A, ki pridans? Pridans lan ou konn sa l ye zanmi m? Pridans lan e pa met men w nan dife. Ou konprann? E pa met men w nan dife ki pridans. Ki pridans? Ki pridans moun fè la frè m? Bon prezidan te anndan lakay li wè yo touye l epi bon wè Jovenel, Jovenel te anndan lakay li yo touye l. Bon ki pridans moun pral fè la? Ay m pral pèdi tan m lan fè pridans? Bon m on moun fèk ekri la Kanada l soti tout lè. Ki pridans m pral fè la? Bon on prezidan menn ki plen sekirite l anndan lakay li inè di maten yo antre yo touye l epi m pral fè pridans? M ap viv menn. Pandan m ap viv, pandan m gen ti souf la la, m gen telefòn sa, m fè videyo a, m fè l pou nou. Ou konprann bon ki pridans? Nou, nou pa etone non. M di nou, nenpòt lè n ap tande yo di w, on moun mouri, on fanmi mouri, m mou, e m toujou di l. Yè swa, m, yè m di l. Gen moun ki ekri m, yo di non, ou pa dwe di sa. Un jour, je mourrai. On jou m ap mouri. Se sa n genlè pa janm konprann se on jou n ap mouri. Ki fè n ap viv nenpòt jan, n ap viv an debanday. Ou konprann? Lajenès pran men n tande. Pran men n tande. Nou lèd anpil. Tankou, pa tripotay m pral fè non. M pral fè yon ti pa, tankou talè a pandan m sou wout la, mwen wè yon enspektè nan, bon, se yon moun ke m rekonèt, zanmi papa m wi. M p ap site non l. Sa pou montre se pa pwoblèm ke m gen avè l. Men e pa de enspektè a m ap pale non, m ap pale de peyi a, de enstitisyon an. Gade, yon nèg di m la, Kadafi la Sendomeng moun soti tout lè. La Sendomeng wi, nou, Sendomeng wi, moun soti tout lè. Ban m ban nou blag polisye a. Pandan m sou wout la, men yè swa, se nan videyo a m t ap di nou talè a, te gen yon aksidan sou wout la. Nou te wè m te poste l. On trelè ki te an pàn. Epi, pandan m sou wout la, kote trelè a an pàn nan, kote trelè a an pàn nan, mwen wè polisye sou moto. Polisye a kanpe yon kamyonèt, li di kamyonèt la, kamyonèt la t ap kouri anpil. Li di kamyonèt la konsa, m tande ak zòrèy mwen, li di, pandan m ap vin la, li di kamyonèt la konsa, depi w sou yon wout, ou wè gen pakèt fèy sa yo nan lari a, konnen gon obstak fò w ralanti. Ban m eksplike nou reyalite a. Nou konnen gen anpil nan nou ki ka konnen l. Si sou wout la la, gen yon machin k an pàn, pou yo endike chofè yo, lòt chofè ki sou wout la ke machin nan an pàn, ou konn sa yo fè? Yo koupe yon pakèt fèy bwa, yo mete sou wout la, ann pran egzanp a 20, 30, 40 oubyen 50 mèt, ou al konn ale nan 100, depandamman de obstak la, yo mete fèy, yo mete yon pakèt bann lo fèy. Fèy bwa wi, nan wout la. Sa vle di depi w wè pil fèy sa yo, sa endike w ke gon obstak sou wout la. Nou menm ki nan peyi etranje yo, nan gwo peyi yo, di m konbyen fwa nou konn wè bagay sa yo. Se yon wonte l ye. Se gon moun k ap rele m a bale, k ap rele m la, m poko ka reponn li. M ap fin fè live la m reponn. Ou konprann? Nou ka pa wont lè konsa. Fò nou wont wi. Fèy bwa wi. M gade bagay la, m souke tèt mwen, m di bon. Fèy bwa wi. A vle di yo pran yon pakèt fèy. Machin nan an pàn. Wè, machin nan an pàn la. Imajine nou. Machin nan an pàn sou wout la la. Enben, yo mete yon lo fèy la, yon lo fèy la, yon lo fèy la, yon lo fèy la. Gwo lo fèy bwa. De manyè aske machin k ap vin, k ap sot la, lè l rive, li wè pil fèy bwa yo, sa vle di gon obstak li dwe ralanti. On polisye di on chofè sa. On polisye di on chofè sa. On polisye, on enspektè de polis di on chofè, lè w wè tout fèy bwa sa yo la, sa vle di, se on obstak ki gen, fò w ralanti. Konbyen sa t ap koute si nan komisarya yo oubyen nan yon seri de zòn, yo achte de, kòman bagay sa yo rele ankò? Kònè, yon bagay konsa. Yon ti bagay jòn yo konn mete. M konn wè yo, m konn wè yo nan, men kote konn gen yo. Yo konn gen yo sou teren. Li long, yon ti jan long. Li bagay yo depoze l. Epi pou yo endike moun gon bagay. Konbyen sa ap koute? Si yo mete tout bagay sa yo nan tout komisarya oubyen nan tout kwen. Lè gen yon pwoblèm, gon moun ki di plo, m pa konnen si se konsa. Lè gen yon obstak, yo an jòn. Pano, wè, èske se pano? M pa konn non l. M ap esplike nou kòman l fèt. Se yon ti bagay ki gen yon ti pwent pwenti. Li gen yon ti flèch anlè, li won. Li an jòn. Epi yo mete l atè a. M konn wè lè gen dife oubyen lè gen aksidan yon kote an televizyon. Bon, gade sa m ap esplike pou m ap di nan televizyon m konn wè yo. Bon, nan televizyon m pa janm wè yo isit non. Jeremi. Bon, gade sa m ap esplike nou men, yo, fò n konprann men. Gade sa m ap esplike nou. Kòn, e kòn yo ye. Gade sa m ap esplike nou. Nou wè m pa menm konn non bagay la, m ap di nou se nan televizyon m konn wè yo. Yes, bagay dèyè. Koulè jòn nan anonse w gon danje pi devan. Gade sa m ap esplike nou wi. Pa vle di, kòn yo ye, kòn yo ye. Pou m ap di nou e nan televizyon m konn wè l. Sa e pa yon wont pou mwen antanke jèn gason. Paske m poko vwayaje, m pa konn sa. Pandan ke m ap viv nan yon peyi ki gen endepandans, 200 konbyen? 217 an endepandans. M tou fèmen live la la tande timoun, m ale. Nou konnen m pa renmen fè live sou nou, nou mèt ale. Ay m pa renmen, m wè m gen 114 moun la k ap gade. E m pa renmen fèmen sou nou, nou mèt ale, nou mèt ale. M pa fèmen sou nou. E kòn yo ye menm. Sa vle di, konbyen kòb sa pral koute pou leta ta mete, ann pran egzanp, gon komisarya Wozo, wa, ou mete on, e kòn yo ye, egzat, ou mete on kantite nan komisarya. Epi, e, m pral di nou wi, kote ki te gen aksidan an, se nan kafou Tima wi. Se nan kèk kilomèt apre komisa, apre vil Wozo. Kèk kilomèt nan kafou Tima. M panse si nou konn sou la, nou konnen kafou Tima. Wi, kòn li rele. Konbyen sa pral koute si, ann di si te gon 24 nan komisarya Wozo a. Bon, ou wè si m konn kote yo vann yo, demen se m achte 24 met nan komisarya Wozo a. Demen maten. Bon, ok. Si m konn kote yo vann yo, demen la dekouvri la gade sa m achte 24 li met nan komisarya Wozo a. Ou konprann? Nenpòt moun ekri m nan 49 49 43 43. Depi gon kote Pòtoprens nou ka jwenn yo achte, n achte 24 oubyen n achte, sa depandaman de pri yo n achte 12. Nou met nan komisarya a. Ou wè, jòn abriko yo ye. E kato Alcide. Yes. M pa si konprann non. Pou yo mete, tande, pou yo mete 20, bon di yo ta mete 2 douzèn nan komisarya. Epi lè gon aksi, on bagay, on blokis on kote, epi yo rele lapolis, epi lapolis just debake avè yo, yo depoze yo. Pou yo fè konnen ke gen on obstak. Nou still dakò? Nan met fèy bwa toujou? Bon, mèsi anpil tout moun ki t ap gade, se te on plezi. Nou konnen m deja, se Kadafy John Noël. Wi, pa en danje tout moun, mèsi tout moun. E tout sipòtè Dekouvri la Grandans yo, mèsi anpil. E tout fanatik yo, mèsi anpil. Se te on plezi. Epi lajenès, se pa lagè m ap mande nou, nou pa bezwen touye m pou sa, nou pa bezwen rayi m pou sa. E m konnen nou menm ki pa vle chanjman, n ap rayi m wi pou sa m sot di la. Nou pa bezwen rayi m. Bon, si n vle touye m, nou mèt touye m. N ap mouri tou. E sèl bagay. W ap mouri tou. Ou wè nèg ki te touye Jovenel yo, y ap mouri tou. Ay, moun k ap touye moun yo, w ap mouri tou. Sa w fè moun nan, w ap mouri. Le ou la fason, w ap mouri. Mèsi anpil tout moun.